moun, byenvini sou chanèl paw la ki pa lòt ke Zen Toupatou. Nou konnen depi n tande vwa sa, se zen. Tout kote zen an ye, nou menm nou la pou n fè w viv li. Ebyen nou konnen avanyè swa mezanmi lapolis te debake nan zòn kay Fantom, yo vide baton sou yon pakèt atis tankou Kolonèl, Mechanste, Vag Lavi, Fantom e NG Mix ki te viktim tou. Ebyen mezanmi gen manadjè Fantom nan ki reyaji, li di premye minis lan dèyè mouvman sa. E nou pral fè w viv tou NG Mix ki tap eksplike jan bagay yo te ye, li tap pale de mouvman sa mezanmi. Ebyen san n pa pèdi tan, nap pran yon kout poz pou n montre w kijan pou w abòne, apre sa nap tounen. Wèl wèl wèl, nou tounen aprè poz la, jan nou te di w la mezanmi, nou pral fè w viv NG Mix ki tap pale sou sak te pase a, e touswit aprè ou gen pou w viv manadjè Fantom nan ki di premye minis lan dèyè mouvman sa. Ebyen, ou menm ki poko abòne a chanèl la, nap envite w fè sa pou w ka rete konekte ak nou. Ann al swiv. Enjoy, ou konprann? So nou pral jwe yon pwogram. Menm jan avèk tout pwogram, yon envitasyon. Kounye a n poze, aprè sa nou wè. M wè tout nèg kouri. NG Mix kouri. Ki pa grav. Pandan m ap pase nan yon koridò, epi m al kenbe yon fil fè, epi ti men an dekale, ou konprann, ki pa grav. Men lè m ap mande poukisa, yo fè m konnen se pou pwogram vilaj lan, yo kouri dèyè nou. Yon bagay ki byen planifye. Mwen menm kesyon m ap poze poukisa tout bagay sa yo, paske se atis nou ye. Atis pa sipoze limite. Ou konprann? Lè se atis ou ye, ou jwe pou tout moun. Ann pran pa egzanp tankou Mikse Klorat mwen sòti an. M pa fè Mikse Klorat la pou yon klas de moun. M fè l pou tout moun. Menm jan Gravin ka rele m, Vilaj ka rele m, Site Solèy ka rele m, tout kote ka rele m vin jwe. M pa wè poukisa y ap mete yon pakèt konplikasyon nan sa k fèt la. Nèg yo pran bagay la, yo vire l, yo fè yon pakèt tole avè l. E tout fanatik NG Mix k ap gade m la, gras a Dye nou pa gen anyen. Jan w wè m di w lan, bagay la e konsa l pase. E pandan m ap kouri, m wè tout nèg ap kouri, epi m al kenbe yon fil fè, epi m blese nan men, ki pa grav. Ou konprann? Donk, m pa konn si n gen kesyon pou n poze m, men m eksplike fè a kòman l pase. Gen moun ki te ka poze kesyon, ki te kapab di, nou se atis, nou pral pèfòme, nou wè de machin swat, poukisa nou oblije kouri? Bon, e, bon, fò m byen di w, paske m te wè 4 swat ki t ap desann, m wè y ap rele moun, rele moun. Ou konprann? M wè e moun y ap pran met nan machin. Ou konprann? Donk, e sa k fè n te oblije kouri. Lè fini tou, m kanpe yon kote tou, m wè tout moun kouri, m kouri tou. Ou konprann? Donk, m wè pase jan nèg yo te vini an, yo te vin dwòl anpil. Ou konprann? Aprè sa, mwen menm m te vire m ale, m pa t konn kisa k te fèt. Ou konprann? Aprè m ap aprann genlè Fantom ta pral nan pwogram nan, epi machin chavire, yon pakèt bagay. Men mwen menm, depi lè m te wè ensidan, m te wè tout bagay yo jan y ap dewoule a, mwen menm li pa t fè m plezi. M te vire, m te di tout nèg m ale. Mwen menm, m pa konprann sa k ap pase a, m ap redi l ankò. Ou konprann? Lè se atis ou ye, ou pa sipoze limite. Ou konprann? Y ap fè nou limite. M pa wè l gen sans mwen menm. Ou konprann? Mwen menm. Èske pandan w te chita ansanm a nèg yo, lè lapolis te rive, èske w te gentan viv? Paske maten an, Fantom t ap pale, Fantom di lapolis bat Mechanste, Kolonèl. Èske w te gentan viv sa? Bon, e, yo pa bat Kolonèl, yo pa bat Mechanste. Ou konprann? So, e Fantom, ou konnen Fantom li menm, tout moun konn kiyès ki Fantom. Byen de tanzantan. M ap tande w. Ok. Listen, mwen m pa care, gen moun ki di m pa care, m pa bezwen, m pa oblije desann Ayiti. Se premye minis lan ki order atak lan yè swa. Sou Fantom oubyen sou Pape Chose oubyen Louis Nicolas? Sou Fantom, dekwa pou nèg yo pat soti. Paske l te konnen reyaksyon, li te bezwen reyaksyon sa yè swa. Li te bezwen reyaksyon an pou l pwouve kisa? Pou l te ka fè nèg geto yo leve kont Jovenel, pou l te ka fè Fantom leve kont Jovenel, pou yo te ka panse se Jovenel ki dèyè atak lan. Se nèg gouvènman yo ki dèyè atak lan. But se premye minis lan ki fè atak lan yè swa. Sa vle di se li k pase lòd la. Se li k pase lòd la. Pou yo al kanpe nèg yo oubyen. Pou y al kanpe nèg yo, òde an se kanpe yo, m bliye kòman yo di sa, kanpe yo nan nenpòt fòs, nan nenpòt jan yo ka kanpe nèg yo yè swa. Pa kite yo travèse pou y al nan Vilaj de Dye. That is correct. Ok, ki lòt atis? E paske li konnen, li konnen, ke nèg geto yo ta pral leve jodi a. Ok, paske l konnen si l fè sa, se on jan l ap fè on jan pou l fè tout nèg geto yo leve. Ok? E se sa l fè, l reyalize sa l fè a. Èske kounye a gen kout fil ki fèt e deja Fantom li menm li di l ap tann machin li? E èske w panse tout bagay sa. Non, paske kounye a la, ou konn kisa k pase la? Gen yon atak ki fèt sou edh jodi a la. M pa konn si w tande sa, m pa konn si radyo, paske m pa fè radyo. Yon atak ki fèt sou edh, yo pral dèyè, paske w ap wè, misye ap fè yon jan pou, si pa egzanp m bezwen nouvèl la, tankou lage w. Wè m rele kèk moun, yo di, yo tout pè pale, bon m pa kyè. Bon men ou konnen m pa pè bagay sa yo menm. Non m pa kyè, I don't care.